Bonswa tout moun. Mwen se avoka Ruth Jean. M ap pratike dwa Etazini e mwen pratike sou sijè imigrasyon. Mwen vle pale avèk nou jodi a de TPS. Kòm anpil nan nou gentan konnen deja, Leta Etazini apwouve TPS pou Ayisyen ki gentan Etazini depi 21 me ane sa 2021. Moun ki elijib ka aplike pou TPS, yo ka jwenn papye travay, ni tou yo ka jwenn dokiman pou yo vwayaje. Pou le moman n ap tann plis enfòmasyon nan men Leta, men sa vle di nou ta ankouraje tout moun ki ka kalifye pou aplike pou TPS paske s on pwoteksyon li ye pou w pa depòte, epi tou ou ka jwenn papye travay avèk dokiman pou vwayaje. Menm si ou gentan gen yon dosye ki anndan e ou poko gen rezidans, li ta bon pou ou pou w eseye aplike pou TPS la si w kalifye. Jan m di nou an, n ap tann plis enfòmasyon toujou nan men Leta. Men si w konnen ou elijib o si w panse ou ka elijib, pa ezite pou kontakte biwo nou. Ou ka rele nou nan 954 278 93 32, 954 278 93 32. Mèsi.